Jem, Jem, Jem. Rete la, Jem, rete la. Ak solèy cho sa menm, yo fou menm. Non, yo mechan twòp. Yo mechan twòp, Kenny. Ah, monchè. Yo mechan twòp. Bon, monchè, ban m eksplike w sa k pase. Kòm ou konnen depi nou piti, granmoun an nou ap batay avè nou pou nou pran lekòl oserye. Malgre nan lè nou te lekòl, ou te pi fò nan manje manje timoun yo. Men kanmenm, ou te lekòl. Ou konprann? Monchè, ban m eksplike w. Monchè, m fin tèmine, manman m di, James, m p ap gen lajan pou m voye w nan. Kite m al travay, silvouplè. Ou p ap Dirèk, kite nèg la fè. Dirèk, ou p ap kite m pale tou, Dirèk? Kite m pale, m bezwen travay. Ou p ap kite m pale? Vini, vini, zanmi. Non, mwen sa k misi lan m an afè, wi. Kalme w. Si l pa kite m pale. Se avè m w ap pale. Ou fèk sot di m nou leve nan katye a ansanm. Ok, wi, m ap pale avè w. Wi, kounye a la menm pandan m fin tèmine, manman m di, James, m p ap gen lajan m voye w nan medsin non. Pito m kouri pran yon ti edikasyon pandan katran pou gade si w ka kòmanse fè de ti grenn kou. Fè twa defann de gouden, ou konprann? Pou pa nan mande moun pou itil tèt ou.